nou te konnen yo t ap masakre, asasinen pèp la Lasalin, lage l nan lari aprè ramase yo al jete nan fatra. Pou yo pa di anyen sou masak la. Tout moun ki viktim yo, ki nan lari jounen jodi a, olye ke Leta entèveni pou ba yo sèvis, nou wè moun yo toujou nan mawon, moun yo toujou nan sitiyasyon difisil, alòske jodi a, nou wè plizyè fwa, non sèlman 13 novanm, nèg yo tiye popilasyon an, 13 mas, yo retounen Lasalin, 6 moun mouri Lasalin, 13 avril ankò, yo retounen Lasalin, 8 moun mouri Lasalin. Sa ta vle di ke moun yo viktim Lasalin, men gen toujou gen risk Lasalin pou ke moun yo kontinye viktim. Sa fè gen moun ki pa ka dòmi Lasalin. Kantite moun ki rete Lasalin yo, yo kontinye viktim Lasalin, swa atravè asasina yo viktim, swa nan bal, kout manchèt yo kontinye pran Lasalin nan. Donk nou di, si nou fè silans sou dosye sa a, n ap riske nan yon sitiyasyon enpinite a garanti gon residiv sou masak Lasalin nan e ke nenpòt sitwayen yo gen dwa viktim paske nenpòt gang gen dwa tiye w epi piske yo gen apui Leta a, apui gouvènman an, anyen p ap pase. Donk se sa k fè nou di jodi a, kote n ap pran dosye a nan aspè fondamantal li, tankou pa dwe gen masak, asasina kont popilasyon an, men n ap pran dosye a sou le plan jidisyè tou pou nou di kèlkeswa jan moun yo òganize yo nan Leta a, fòk yo rete, fòk gouvènman an asime responsabilite l pou pwoteje lavi sitwayen Lasalin yo. Dezyèmman tou, fò aparèy jidisyè a pran desizyon pou yo pini moun ki responsab asasina, masak ki fèt Lasalin nan. Dosye ki ekstrèmman konplike, ekstrèmman difisil paske gen anpil gwo otorite nan Leta ki enplike nan masak Lasalin. E youn nan obstak ke nou rankontre nan dosye sa a, se pozisyon yon seri de otorite e menm otorite jidisyè ki vin ap devlope yon tèz e yo rale atik 90 nan kòd penal la pou yo di ke otorite, gwo otorite ki endekse nan rapò dcpj a, nan rapò òganizasyon dwa de lòm yo, savwa mesye Fednel Monchéry ki se direktè jeneral ministè enteryè, savwa mesye Duplan ki se delege depatemantal de Lwès, kòm kwa mesye sa yo se gran komi de leta, gran fonksyonè de leta, fòk ta gen otorizasyon prezidan repiblik la. Se youn nan obstak ke nou rankontre. Se pou nou pote yon demanti fòmèlman avèk minis kominikasyon an ki fè konnen ke l ap travay avèk moun Lasalin. Depi le 13 novanm, nou poko jwenn okenn enstans konsène menm ki vin mande nou de ki prevyen, de ki mannigans. E komisè di gouvèneman an di li te travay, li te jwenn avèk nou, te vin mennen ankèt, nou pa jwenn sa, nou pa konn sa yo. Se tande n ap tande, nou pa konn sa yo. Nou viktim, moun mouri. E enpinite a toujou ap vale teren. Si se yon malere ki te pwomotè ak sa yo, yo t ap gentan dèyè bawo. Lè w ap gade gouvènman an, sa k fè nou viktim, premyèman, se koze pozisyon politik nou. Gouvènman an tyen pou l te pran Lasalin, pou l te kòmande l, pou l te di okenn mouvman p ap fèt anba, paske se nou menm, se nou menm ki basen politik la anba, 17 sektanm, 17 oktòb, nou te lanse manifestasyon, se kòz de mouvman sa yo, ki donk, ki fè e gouvènman vin fè masak sa sou nou. N ap di komisè di gouvèneman an, n ap di jij Chavannes, se pou l souke kò l. Se pou tout pwomotè sa yo, se pou tout nèg sa yo anba kòd. Nèg sa yo ap mache san kòd lajistis nan tèt yo. Nou menm nou pa chen. Moun Lasalin se pa chen yo ye. Nou se son dè viktim, se son dè malere. Pou jis jounen jodi a, moun yo pa ka manje, yo pa ka dòmi, y ap viv nan eta deplorab. Opòtinite pou nou menm, nou menm ki la a, ki se reprezantan moun Lasalin. Gen yon, m vle pote yon ajou, paske gen yon bagay k ap di kòmkwa masak la se le 13 li kòmanse. Nou di non, masak la pa kòmanse le 13. Masak Lasalin nan kòmanse depi le premye novanm. Paske premye novanm, lòske ant premye novanm, te gen yon aksyon terib ki te pase nan Latousen an, Pandan ke nou konnen tradisyonèlman, depi jan gen jan de fèt sa yo, tout peyi a nèt, yo toujou an mouvman. Pandan ke nou menm de kote pa nou, sen patwon nou se Sen Jozèf, nou t ap selebre l, te gen yon entri ki te antre pami nou, li te ouvè le feu, li te tiye moun, li te blese plizyè lòt moun, antre le premye e le 2. Men pa la swit, le 13 novanm, ozanviwon 4 è, 4 è 10, 4 è 15 yo, masak la, vrè masak la kòmanse. Li fèt le 13 paske 13, chak 13 yo, kòmsi se yon dat mitik yo ye pou yo. Paske 13 novanm, 13 mas, 13 avril, chak dat sa yo, toujou gen entèvansyon gwoup mesye sa yo ki fèt, ki rantre anndan an, epi toujou gen moun ki kontinye ap mouri. Se sa k fè chif ke w wè yo bay la, chif sa a e pa yon chif, se yon chif ki ogmante chak fwa ke gon entèvansyon ki fèt anndan an. Mwen menm m son viktim Lasalin. Nou tout son viktim wi. Men pa gen moun ki pa viktim Lasalin. Silans. M Lasalin depi m fèt, m mèt di w m fèt Lasalin. Lasalin fèt sou mwen. M gon pitit. Yo tiye pitit la anndan lakay mwen. Yo rache l. Yo boule kay mwen. Bon nou tout nèt, nou mèt di jan n ap viv lan la se kankou ke se chyen nou ye. Yo rache nou, mete nou kochon ap manje nou, al lage nou bò lemè. Lè w ap gade pou jiskanoju, w ap wè zo moun sa yo, yo boule, yo rache nou kay. Sa se yon kriz! E mwen menm depi m timoun bagay evènman sa yo m poko janm wè yo nan vi m se kounye a la. Pit la gen 24 an. 24 an nan bagay li mèt kontinye, bagay li te konn fè yo se ranje naytòp, kankou la, tout pyès bagay sa yo la sou èl man fon bagay li di w l ap ranje yo l ap ranje. Nou manke kounye a, mwen mèt di w, gouvènman sa ki mete nou n ap viv sa nan mechan kriminèl parèy li a. K ap manje nasyon Lasalin, nou menm nou pa konn sa pitit Lasalin fè l. Se li k konn sa pitit Lasalin fè l. E mwen menm m ap viv depi sou Divalye. M pa bezwen pale w pou Janklod Divalye. Kounye a si w parèt Lasalin pou wè eta pèp ap viv ladan, se pa kote pou pouso ta rete. Oblije ke pèp la rete ladan. Nou nan labou. Nou nan dlo. Bon gon kalite chyen, eskize m wi mezanmi, gon kalite chyen, paske yo wè yo pa ka tiye chyen yo, yo fè chyen yo tounen albinòs. Mwen menm mwen mande jistis. Paske moun sa yo lè yo antre Lasalin, gen youn lè l antre Lasalin. Moun yo tiye moun yo tiye moun, lè yo fin tiye moun pran yo bwote yo fè kochon manje yo, li parèt. Junior Barbecue e plis lòt la sa k te mete on chapo pay, on chemiz blan, on pantalon djin, lè l rive li di kèt! Se pa konsa non! Yo te voye nou vin fè bagay yo. Ti Junior nan antrave, ou touye twòp moun. Li di nèg la konsa, kèt! Pierrot! Li di kèt! Kounye a la, lè li di Ti Junior nan antrave, se pat konsa pou nou te fè bagay la. Li di, ou touye twòp moun. Li di non, m pa tiye moun non. Li di si w konnen w pa tiye moun, ann al bò lemè. Lè l rive bò lemè, e pa de moun kounye a la, yo vin achte Lasalin, lajan kontan. Ou pa kab dòmi, ou pa kab chita. Mwen menm m mèt di w, mwen menm lè m rive Lasalin, nan dwa fon ti chita yon lòt kadè tan w tande kow, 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 nou.